Bon, kot Besti m jwenn avè sa? Ah non, fò m al nan dèyè l talè pou l di m kote m jwenn avè vakabon sa. Mesye, pou jan m renmen fanm sa la, mesye, pou m di ke fanm nan ke m pa renmen l, genlè m sanble a nèg andeyò a vre, pou jan m renmen fanm sa la, mesye. Bon, m pap kache di w m santi, genlè m sanble a nèg andeyò a vre. Se di m ta bay fanm nan, si m gen 20 mil, m ta bay fanm nan tout 20 mil. Bon, 20 mil la pa pase non, m ap ba l 30 mil. Bon, kache di w men. Ah, monchè, nan kè m anpil, wi, mwen renmen manzè anpil tou, wi. Ah men, m pap kache di w men, sa nan kè m anpil, wi, men, kòman fè fanm sa pa vin jwenn mwen, men, mwen renmen manzè, men. Waw. M pap kache di w men, manzè se sèl kè m. Waw. Santi, waw. Kiyès moun sa mesye k bouche men m sa la, waw. Moun sa k bouche je m nan, waw, moun sa, m pa konn ki moun non, men ta renmen ki moun sa mèt Jezi papa. Apa se, waw. Oh, Bonswa, kòman? Bonswa, kòman ou ye? Anfòm, pa konnen m poze m dousman. Fanm nan m t ap pale w de li a, m fòk manzè wi frè. E vre frè. Yo, gon grenn bagay tou menn. Fanm yo tèlman vin ra Sendomeng kounya menn. Yo lè m jwe lè m Ayiti frè, m tèlman moute moun menn. Moute moun jan m vle menn. Vin Repiblik Dominikèn nan menn, nèg yo se bay fanm yo kòb menn, fè fanm yo vin si. Wè, on pakèt de sòt mawozo kòmsi ki genyen menn. Yo, akòz de mawozo sa yo frè m fè nèg pa ka baze sou fanm non frè m. Paske, yo, fanm yo plis baze sou mawozo yo nèg. Nèg yo tèlman ap bay fanm yo lajan menn. Kit pèso bay menn. Yo, kan ou pa ti fanm mawozo menn, se vide pèso sou medam yo menn, fè medam yo parèt sou moun non bò. M te di w menn, ti fanm m renmen an ankò menn, manzè pa renmen m menn. An palan de sa yo menn. Wè avan yè menn, wè chet manzè fè sou mwen menn. M ap pale a manzè, se pa paske manzè jan m renmen l, men manzè anlè l voye m mwen. E sèl fanm sa m bezwen kraze sèlman menn. Non, n ap jere tout bagay frè. Yo, mwen, manzè ap vin bèl kounya frè. Non, men sa k pase. Gon taktik kòmsi ou pral jere, kòmsi pou kapab kraze manzè. An mwen, m done yo nan men w frè. M panse w gentan konn, w alèz a manzè anfòm bagay sa, pa rapò de ou menm ki fè m konn manzè frè. Yo, fòk men, fòk ki papa. Ou konnen nèg yo menn, yo, m pa pale w anyen mwen. Ti fanm nan ankò m ap pale w la frè. Manzè mande m 5000 pèso lè m fin kraze. Ou serye? Gade, manzè di w kay li bout, bagay, oh, fò m ba l 5000 pèso pou bagay. M di, ah, m voye manzè ale mwen. Kisa w fè, kisa w fè? Manzè m ap brase. Ah, mwen, sa w konn m ap fè. Ou konnen sa nèg yo ap fè a, m p ap fè l mwen. Non, non, medam yo kòmsi yo baze sou mawozo, yo panse kòmsi se menm mawozo a, kòmsi bagay, yo pral mande 5000 pèso pou kisa? Ou nan sòl, ou pral pran yon sòl 5000 pèso? E m pa menm fè anyen ankò, konnen m pa gen bann mwen, de moute m ale, manzè ap mande m 5000 pèso pou Gade yon tenten! Aprè sa, kòman pase jou pa pale? Pase jou yo trè byen, gade yo te manke m tou. Ah, depi lè m vin pa la, m pa t twò dòmi. Se vre sa fè w pa t ka dòmi. Se bon, kòmsi tou, menm mwen menm m pa t konn dòmi tou non, mwen te toujou nan panse, m te toujou nan lespri, men mach m ap mache, paske se mwen ki nan moman. Aprè sa, sa w ap bay menm? Poze m asou ou. Poze m dousman, waw, men kòmsi. Mwen konsa. Di nou sa w kite pou mwen la. Oh, se vre kòmsi m kite yon 20 mil goud pou kòmsi 20 mil goud la pa pase non. 20 mil pèso pou kisa bro? Yo, an palan de sa menn, an palan de sa menn. Yo, ban m di w, sa yo fin pati kite nou menn, depi nou te fwa menn, nou pa janm jwenn manzè menn, kòmsi li pa rele nou nan telefòn pou n konn sa l genyen, sa l pa genyen. Pèga manzè di kwa se dil la lal fè a kòmsi dil la rate ankò non pase manzè toujou ap rate dil deja m pa ta vle kòmsi pou sa k te pase a pase ankò non frè. Yo, panse w ap panse la men pa lòt bagay non la. Yo, m tèlman renmen sa yo menn. Yo, m pap ba w manti frè. Dil la mèt mal pase depi sa yo renmen avè m menn. M pap bay tèt mwen pwoblèm menn. Wè sa m di w la menn. Dil la mèt mal pase bagay. Manzè mèt fè dil la l pran kòb yo menn. Wè sa m di w la depi l jere m sèlman m alèz frè. Non baz. Mwen renmen manzè anpil. Wè avan yè manzè fè yon bouchet sou mwen frè m pa renmen l menm menn. M ap pale a manzè, manzè moute sou mwen mal bagay. M ap di w gon grenn bagay, kondisyon se kondisyon frè m. Ann jere bagay dil la anvan frè m. Tande, gen bagay sa ou vin bèl kounya. Ann jere, m konn sa. Ann jere bagay dil la anvan frè m. Menm mouda manzè ap fè m wè, gade misye, ah, w al kite yon lòt nèg deyò vin kraze manzè la menm pandan nou nan baz la manzè. Ann pale bagay seye bro, ann pale bagay seye men. Fò nou ta chache gen kontwòl manzè kòmsi pou nou konn kòman n ap jere tout bagay pase manzè. Li pa ka di konsa, sa w pito, ou kwè manzè pa tcheke nou nan baz kon fini, se di li fè pou kont li kòmsi li pa tcheke nou. Tande men, ban m di w. Menm apèl mwen ti manzè pa resevwa non. Sa m di w la. Jis, n ap pran lari a la jodi a, kanmenm mwen kwaze a manzè. Fò manzè ba nou kòman Di la te pase, depi la ka ba nou kòman di la te pase, sa fini trè mal avè m. Menm si wè m renmen yon moun, bagay sa yo men devan lajan m pa nan bagay sa mwen. Bagay m pa nèg yo. Ban m di w, n ap jere tout bagay an taktik. Nou p ap al kouri moute sou li kòmsi bagay. N ap jere tout bagay an taktik. Ann tou vire tou non frè. Paske m pa fè wè la. Pa gen pwoblèm, n ap al chache jwenn manzè yo. M pap kache di cheri a, m gon 20 mil goud nan pòch. Kòmsi 20 mil goud la pa achte yon 30 mil kòb kòmsi. Wi, vre. Wi. Bon, m pap kache di w men. Kòb sa a menm, m pa konn sa w ap fè ansanm avè l, m pa konn si w ap ka degaje w ansanm avè l. Bon, li pa gen pwoblèm non, m pa t menm genyen menm, m pa t gen. Paske m renmen w anpil wi la. Kòmsi depi yon jou, yo, m ta renmen m ta touche nan yon jou, sa ta fè m. Sa m ap fè la, bebe? Kòmsi depi yon dout, kòmsi lanmou ap pase menm nan, fè m kòmsi santi yon bagay, m pa konn pou ou menm. Wi, menm jan li mande. Wow. Pa kache di w, sòti, ou mèt pran kòb la nan pòch mwen, ou mèt pran tout nèt. Ok. Oh, kòmsi m pa konn sou kont ou, kòmsi m gen telefòn, m pa konn sou ki telefòn, m ka pran telefòn nan tou. Oh, mèsi, m pa menm gen menm. Ok. Wow, depi yon jou m ap sonje w plis, w ap fè m santi bò kote w plis, malgre la ou bò kote m nan la, sa fè m plezi anpil tou. Ey, ban m di w m pap ka wè nou paske m pral gen yon bagay. Ok, nou pale cheri a, m pa konn kilè n ap rive ankò. Ok, dakò. Kòsi sa pou banm maten misye a? Menm telefòn li ban bon. Ha? E ak kale tèt li nèt. Ey, bwòzò. Ey, fanm nan bon, fanm nan bon, mesye, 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 oh! Fanm nan bon, mesye, gade, mesye, mesye, oh! Fanm sa la kè m wi menn. Wow! Yeah! Tèlman renmen manzè. Oh! Manzè anpil wi. Mesye. Sa bèl. Wow! Kòman m ta ka konte fanm nan ankò menn? Mwen si konsa ankò m ta konte fanm nan wi. Ou konnen nou koze nou men apre sa mwen m pa wè m pa wè madanm mwen non. Ah madanm ou ap vini, on bagay li t al dèyè wi bon zanmi m, ou mèt tann li l ap vini. Ah m pa renmen sa w fè m nan menm ou blaze m nèt menm la. Pase madanm mwen soti ou pa menm di m kote l ale. L ap vini, bon m di madanm ou ap vini, l ap vini, madanm mwen zanmi m ye, èske m ka fè madanm mwen mal, m pa ka fè l, l ap vini tande. Se ti yon dout men. Sa fè m plezi anpil wi. Malgre jodi sa la men. Santi m alèz tou wi. Oh, pa di kè m kontan. Se kè m pa t janm kontan menm ditou non la. M pa konn kote l ale, ou konprann? Paske madanm sa, m pa, m jalou pou li anpil. M konnen sa wi men moun nan pap fè anyen ki mal non. Pandan n ap pale a la m wè Princess la ap vini, n ap espere nou tann li kanmenm pou nou konn kote l ale menm. Oh, bonswa wi. Kòman ye la pitit? La wi. Depi talè n ap chache la. Ya, nou tande. Aprè sa kòman bagay la pase? Li pati pitit. E vre. Sa l di m nan, li di m konsa ke li pral ba w, li di m li pral te ba w 20 minit. Pandan m ap vini la, li, mwen di sa non, pandan m ap vini, epi m deja pale. Li di l pral ba w 30 minit. E vre, oh, m deja pull up sou misye. Sa men sa li ban mwen. Ey, ou kale, ou pran sa nan men. Li fin di m pran pou sa, li di li pran telefòn nan. Oh, oh, mezanmi. Men mawozo sou nan men yo vre. E vre. Wi. Ey, tèt chaje. M pa t menm gen menm. Oblije. Ou tou pran l wi pitit. Tonnè boule m pou fanm sa menm ap leson nèg. Wi, sa menm ap leson nèg ditou. Pa gen yon nèg avè l menm. Se sèl mwen menm ki pou avè fanm sa menm. Pap kache di w. Twò dous menm. Gon jan men fanm sa pase men sou kò m menm. Fanm nan prèske fè m pipi sou kò m wi. Prèske fè m voye sou kò m tout bagay. Tèt chaje. Oh, sa ap men sou kò m menm. Fòk li ta touche manzè menm. M ap mwen sa la, sa tèt mwen menm. Lè mwen si fanm sa, pran fanm sa menm. Fanm sa. Ya, no, men. Yeah, si. Oh. Li pase chez m, kay tèt nèg la wòz. E vre. Kòm nèg sa vin avè bous la, mwen vin avè bous la, w ap ban m bous la. Ou menm tanto gason visye ou menm. Mawozo, ou kite ap vann madanm ou pou lajan. Ban m di w. Ann pale nou sa. Talè, w ap di w pran bous la, m pa gen pwoblèm pou pran bous la non, men tout kòb la p ap pou paske. Wi, men ou pa pran kòb la pou w ban m ladan l wi. Non men m ap ba w yon 200 goud ladan l. Kòman 200 goud la? Men nou di pawòl la ansanm besti pitit. Fò m fonksyone. Ay, bon, chèk mesye, mwen si m pa retire kò m nan lavi Sendomeng vre mesye. Mwen si m pa retire kò m nan lavi Sendomeng vre. Chèk mesye, e pa dat m ap plede rele misye la menm m pa ka jwenn li. Ban m al eseye rele l ankò pou m wè. Yon dènye rele, dja m pa jwenn li m ap tou ale. Shit man, telefòn nan sone men li pa pran. Dja m pa gen de chwa, dja m tou ale, m pa gen de chwa. Antouka, kòm e mari a madanm nou ye, mwen m ap kite nou pale. N ale mele kòz nou. M ale bebe mesi. Pa rele m nan telefòn pitit m ale. Èske kòman n ap depataje kòb la di m? Bon kòb la pase mwen ou konnen fò m fè lari m pa ka ba w tout kòb la menm. Ay ou konnen fò m fè street pase madanm mwen ye ou konnen m ap ba w kòb la epi lè fini wa degaje w ansanm ou konn sa w pral fè menm. Ou konprann? Mesye, e pa mennaj mwen sa, mesye, sa l ap fè la menm? Oh, a ki moun w ap pale la? Ki nèg sa menm? Kote w rekonèt moun sa? Kote m rekonèt ou, se vre? Oh, manzè ap di kote m rekonèt ou. Sa e madanm mwen menm. Moun kè mwen menm, ou di m kote m rekonèt ou, madanm ou di menm. Madanm mwen, madanm ou kay mwen. Fanm kè mwen nèg, oh, fanm sa m ap kache di w mwen renmen l anpil nèg. Fanm nan e lakay mwen ye epi e fanm kè w menm. Fanm kè w menm, oh.